Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Alò, nou konn kijan bagay yo ye. Nou konnen li pa janm lòt ki se Obsession Production. Jan ke m di nou an, m ap choute ti videyo sa yo pou nou jodi an, pou m ka vin pale nou ki diferans ki gen antre Chili o Brezil, Meksik, antre Chili, Brezil e Meksik. E n ap fè ti videyo sa, nou p ap fè l dire anpil minit. Dakò? N ap fè yon ti pale tou kout. Ki diferans ki gen antre Chili avèk Meksik? Pa rapò de travay, non si se pou salè minimòm, e Chili peye pi plis ke isi an, ok? Men isi an bay anpil avantaj, isi an bay anpil opòtinite. Youn. Chili, yon moun ka travay, si w ap mete jou, jan moun yo konn di an, 15 000 pèso, lè w konnen pa semèn, w ap fè 100 dola. Sa se nan epòk mwen te Chili a. Bon, kounye a, li gen dwa mwens ke 100 dola. Li gen dwa mwens ke 100 dola, ok. Isi an Meksik, isi an Meksik, pi piti yon kòb yon moun ka fè nan travay, sa pral depan travay ou jwenn nan. Ou ka fè 100 dola tou wi, si tankou travay la ap peye w 2000 pèso. Si l pa peye w 2000 pèso, w ap fè mwens ke 100 dola. Sa vle di ke majorite travay isit Meksik, majorite travay isit Meksik, peye mwens ke 2000 pèso. Difisil pou jwenn yon travay peye 2000 pèso. Sa pral depan si travay la gen bòno tou, ou ka jwenn li a 2000 pèso bagay sa yo pou ka jere mal. Ok. Chili gen de travay wi m konnen ki bay bis, ki bay manje tou. M konn sa, men li pa anpil. Li gen dwa yon 5 pousan. Isi an Meksik, 100 pousan, 100 pousan tout travay nèt. Bon, ban m mete l a 99 pousan. Tout travay nèt bay bis, bay manje. Lè m di w bay manje a, se pa gratis non. Lè w fèt antre apre yon semèn, yo ba w manje sa gratis. Apre, si w bezwen manje, w ap peye. Li pa anpil. Yo gen dwa retire yon 17 pèso sou kòb y ap peye w lan, bagay sa yo pa tèlman anpil, ok. Isi an, yon moun gen dwa fè plizyè travay, ok. Isi an, yon moun gen dwa fè plizyè travay. Si w vle travay maten, si w vle travay 7 pou 7, si w vle travay 11 è tan, ou vle 6 è tan, 5 è tan, sa pral depan ou menm. Yon moun k ap viv Meksik ka konn tout sa m ap di yo la nèt. Ok. E ki avantaj travay isi yo genyen? Chili, depi yon moun mete w atè nan travay li, ou mèt pa t fè l anyen, li difisil pou wè l repran w ankò, sitou si travay moun sa an bès. Ebyen isi an, pa gen sa. Isi an travay la gen dwa an bès. Menm lè w wè chèf travay la mete w atè, piga w panse w pa ka tounen ankò. Aprè yon mwa ou ka toujou tounen. Men, sa p ap janm nan tèt ou vre pou al tounen, paske se pa yon sèl travay la t genyen, paske chaje travay, tout travay ap pran moun. Travay Meksik pa janm fin pran moun. Chili, m mèt di w majorite travay ki genyen. Depi w wè yo fin pran w la, yo pran w nèt, si se tankou ou pa fè yon bagay ki mal pou yo mete w atè, bagay sa yo, difisil pou yo mete w atè. Ni isi an tou, pou sa tou. Ok. Ki diferans nou pral jwenn antre peyi sa yo? Meksik, travay la, travay yo ba ou bis, travay yo ba ou bis, yo ba ou manje, epi avan tou, majorite travay isi peye chak jedi. Men avan sa, yo ba w kat manje tou. Yo ba w kat manje. Avan jedi an, yo tou mete ti kòb lan sou kat manje a pou ou. Si tankou ou ta vle achte yon ti bwè, yon ti bagay pou te ka manje, kòb sa ou tou jwenn li. Youn. Chili, m pa kwè yo bay kat manje. Paske nan zòn kote m te ye a, bagay sa yo m pa janm wè l. Petèt te gon travay m konnen ki te toujou bay transpòte bagay sa yo. Konprann? Men se pa tout travay Chili k bay bis, ok? Isi an, Chili w ap jwenn plis bagay yo vann ou on ti jan pi chè. Men sa pral depan salè minimòm peyi an. Ok? N ap jwenn tout bagay Chili yo vann ou on ti jan pi chè. Paske toutotan ke salè minimòm peyi a ap moute pi wo, epi bagay yo ap moute pi wo tou. Ok? Isi an, isit Meksik, bagay yo pa tèlman chè. Ok? Sèl bagay ki on ti jan chè isi an, se petèt kay. Men gen de eta tou, tankou eta Tijuana bagay yo on ti jan pi chè ke tout lòt eta yo, paske se e Tijuana t peye pi byen. Ok? Paske se e Tijuana t peye pi byen. Se koz nan sa. Epi tou, kisa ankò? Yon moun ki ta vle reyalize yon pakèt bagay isi an fasil. Yon moun ki ta vle reyalize yon pakèt bagay isi an fasil paske pa gen jwèt. Pa gen jwèt, swa fè de djòb, swa fè de djòb li fasil pou reyalize yon pakèt bagay, ok? Swa fè de djòb li fasil pou reyalize yon pakèt bagay paske premyèman, ou pral travay 6 è, w ap antre lakay ou 2 zè, 3 zè, osinon 4 è tou. Sa pral depan lè a. Youn, nan menm lè sa tou, si w ap viv pou kont ou, ou ka jwenn yon lòt travay ankò ki pral peye w ankò, ki p ap pwoblèm pou ou. Ok? Bon, m ap pran yon ti rale sou Brezil. Tout moun konnen Chili peye yon ti jan pi byen ke Brezil. Bon, m pa renmen di nou anyen. Pa paske m mèt di m prèske konpare salè pa Chili an yon ti jan prèske ansanm avèk pa Meksik lan, pa paske l pa tèlman anpil. Isi an se e pa jou. Chili menm se pa mwa, lè w wè yo ba w kontra yo di w chak mwa y ap peye w tan. Men isi an menm se pa jou, lè yo ba w kontra yo di w pa jou y ap peye w tan. Se koz lan sa. Bon, isi Meksik, ou gen anpil avantaj pou w reyalize yon pakèt bagay ke lè w Brezil tou. Paske gen moun ki di konsa ke, m kwaze avèk yon pakèt moun isi an tou ki t ap viv Brezil ki di konsa ke isi an ba yo plis opòtinite pou yo fè yon pakèt bagay. E m gen yon pakèt zanmi m Brezil la tou ki t achte machin isi an tou, yon pakèt bagay. Paske isi an ba yo plis opòtinite pou yo fè sa yo bezwen fè a. Sitou si w wè madanm moun nan ap travay, moun nan ap travay lè sa, ti kòb antre. Se koz nan sa. Bon, m pa vin kenbe nou twòp, paske m konnen m gen pou m pale ansanm avè nou de menm wout, de wout a pye a tou. M te pote ti videyo sa pou nou, pou m ka fè nou konnen. Piga nou okipe moun k ap di isi, Chili pi bon, Brezil pi bon pase isi an. Fò nou fè eksperyans lan. Fò nou fè eksperyans lan pou nou wè sa k pi bon. Ok? Se lè nou vin isi an la epi n ap travay, n ap wè sa k pi bon pandan nou te Brezil oswa pandan nou te Chili pou nou wè sa k kote k plis pòte nou byen. Se koz lan sa. Men anpil moun vin isit Meksik, se pa pou yo rete, jis se pou yo pase. Yo pa konn kisa Meksik genyen, yo pa konn ki avantaj Meksik genyen vre. Jis se tout ido se nan ke vini pase. E koz lan sa. Men si w rete w ap travay, si w rete w ap travay, kalkile. Epi, yon lòt bagay ki pi bèl isi ankò, Chili yo konn moute kòb moun tou. Chili yo konn moute kòb moun nan travay tou. Bon, sa pral depan. M byen kwè se lè w gen 1 an. M kwè se lè w gen 1 an. Isi an, chak 3 mwa, yo moute kòb ou. Ok? Chak 3 mwa, yo moute kòb ou. Isi an. Lè w gen 3 mwa, yo moute kòb ou. Lè w gen 6 mwa, yo moute kòb ou. Lè w gen 1 an, yo moute kòb ou. Tanto ke w ap gen plis tan, y ap moute kòb ou plis. Lè sa w ap antre bèl, bèl ti kòb. Ok? Se koz lan sa. Bon. M pa vin kenbe nou anpil, m kite nou la. M gen pou m pote plis videyo pou nou, pou m ka vin di nou kijan, pou m ka vin di nou rès wout lan. Rès wout lan. M panse ke n ap jwenn videyo wout lan. N ap jwenn videyo wout lan madi. M panse ke n ap jwenn li madi. N ap travay pou nou la. Madi, nou mèt tann mwen, n ap jwenn videyo rès wout a pye a pou nou konn kijan pou nou jere wout lan. Ok? Nou konn kisa li ye, se Obsession Production. Pataje l, pataje videyo a epi like videyo a epi abòne pou nou ka ban m plis fòs ak kouraj pou m ka fè travay la pou nou, ok. Mèsi anpil.